Salut et bienvenue à tous. Nan videyo jodi a nou pral montre w kòman ou kapab online e pyès moun pa wè si w online. Videyo sa se yon abòne espesyal ki mande nou. Gen moun ki pa renmen pou moun wè lè yo online. Nou pral montre w kòman ke ou kapab fè sa byen fasil. Si w deja renmen ide sijè la, pa ezite mete yon j'aime anba videyo a e abòne avèk chanèl la si toutfwa ou potko abòne. E lè w fin abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la. E ou menm ki te deja abòne, al verifye pou wè si w te aktive ti klòch notifikasyon an. Si w pa t aktive l, aktive l pou YouTube ka toujou notifye w pou fè w konnen ke nou mete yon nouvèl videyo sou chanèl la. E lè w fin gade videyo a, pa bliye pataje videyo a avèk tout moun ke w gen sou kontak ou pou yo kapab benefisye enfòmasyon sa a. E nan espas kòmantè lan, mete yon kòmantè pou nou pou w di nou kisa w panse de videyo a. Nou prale, pou moun pa janm wè lè w online sou WhatsApp, se avèk yon aplikasyon ke w ap fè l. Men si w gen WhatsApp GB a, ou kapab fè l san aplikasyon. Si w pa gen WhatsApp GB a, se WhatsApp Messenger ke w gen, w ap fè l avèk yon aplikasyon. Nou prale sou Play Store pou nou telechaje aplikasyon sa. Aplikasyon an, li rele Offline Chat. Li rele Offline Chat. Ou prale sou Play Store, Offline Chat. N a klike sou li la. La mwen, m te deja telechaje l sou telefòn mwen. Pou videyo a pa tèlman long, m deja telechaje l sou telefòn mwen, m ap klike kote ki di ouvri. Ou menm, lè ou ale sou Play Store, ou make Offline Chat, l ap make telechaje nan plas ouvri a, w ap klike pou ke ou kab telechaje l. E lè w fin telechaje l, e pou konfigire l, li pa difisil, l ap mande w kote pou otorize, w ap senpleman otorize l, e pou ke ou kapab sèvi avèk li nòmalman. M klike sou ouvri la. Lè n fin klike sou ouvri, lè w fin telechaje aplikasyon ou gen sou telefòn ou, e w ap al klike sou aplikasyon an ki rele Offline Chat la, ou klike sou li. Lè w klike sou li, l ap ba w kote ki di Offline Chat, no last seen, status save, direct chat. W ap al klike nan kote ki di Offline Chat, no last screen. Ou klike sou li la. Lè w klike sou li la, w ap wè lis kontak ou yo parèt. W ap wè lis kontak ou yo parèt. Si w bezwen ekri yon moun pou moun nan pa wè si w online, w ap klike sou kontak moun nan, ou ekri sou li, ou ekri moun nan. Pa egzanp, moun sa a la, ki se Kay Dirèk, la m ap di l ok la. M ka kontinye, ok. La m ap ekri moun nan nòmalman. La sa se yon gwoup ke li, yo pa ban m aksè pou m ekri moun nan. E nan gwoup sa, nou pral pran yon lòt. Ok, kontak. Men sa, nou gen yon kontak la. Ou klike la, kote ki di ekri mesaj la, ou kab ekri moun nan, moun nan p ap wè si w online. Sa nou eseye l deja, nou wè li fonksyone nòmalman, moun nan pa wè si w online. Men la, si w pa jwenn tout lis kontak ou parèt la, ou kapab klike la kote w wè ti ikòn sa, ou klike la. La, tout lis kontak ou ap parèt. Kèlkeswa moun nan ke ou vle ekri a, moun ou gen sou kontak ou vle ekri a, li parèt la, ou ka klike sou li. Wè, pa egzanp la, m klike sou kontak sa, m ekri moun sa. Moun sa p ap janm wè si m online vrèman vre. Moun nan ka konnen si m online, paske si moun nan ekri m, li wè m ap ekri, li wè m voye mesaj ba li tousuit, li ka wè m online. Men si moun nan li menm l ap gade, l ap veye pou l wè lè m online, moun nan p ap janm wè si m online. Se konsa ke nou kapab fè pou moun pa wè lè nou online sou WhatsApp. E mwen di byen, si w gen WhatsApp GB a, ou kapab fè l san aplikasyon. Men si se WhatsApp Messenger ou gen, se avèk aplikasyon an pou fè l. Pa egzanp la, si n ale sou WhatsApp la, n ap montre w kòman aplikasyon an li menm li ye sou WhatsApp la. La nou klike. E lè w ap ekri moun nan, pou moun nan pa wè si w online la, ou pa prale sou WhatsApp nòmal la konsa non, ou prale sou aplikasyon. M ap chèche aplikasyon an la. Men aplikasyon an, ou klike, chache yon aplikasyon ki rele Offline Chat, ou klike sou li, ou klike sou li, epi ou ale kote ki di Offline Chat No Last Seen, ou klike sou li la. Epi, ou chwazi moun ke ou vle ekri a. Nou wè trè fasil. Mèsi paske ou gade videyo a jiska lafen. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.